E jan n ap gade la, nou ka wè gon travay k ap fèt e egzakteman sou rivyè Masak la. E fòk nou di nou byen ke Abinader pa sispann kriye pou dlo. E kanal sa n ap gade la, sa beton sa, kote w wè chèf yo kanpe la, sòlda dominiken yo, se yon kanal dominiken te pran, sa fè dèzane. Men sa gen plis ke 10 an li te bouche, li pa fonksyone. Aprè popilasyon Wanament la fin pran desizyon pou louvri kanal la, yo menm yo deside vin louvri kanal sa a. Pandan y ap louvri kanal la, yo twouve ke louvri kanal la pran twòp tan, yo mete PVC sa, tiyo sa n ap gade la. Tiyo sa n ap gade la, se tiyo, e sa fè kèk jou k ap rale dlo Masak ak yon motè. Ebyen, anpil rimè t ap kouri fè konnen kanal la kanpe, yo te kanpe sou travay sa n ap gade la. Ebyen, jodi a la, depi lòtrejou yo pran nouvèl ke kanal la pa kanpe vre, l ap kontinye. Ebyen, yo menm maten an la, yo debake ansanm avèk gwo materyèl pwa lou yo. Men sa y ap fè maten an la. Y ap fouye Masak, yo fouye l yon fason, e tout dlo k ap vini, dlo p ap menm gentan rive nan kanal kote Ayisyen an fè a, yo devye dlo a pou antre lakay yo. E se sa n ap gade la, se sa k ap fèt nan moman an la. E yo fè l yon fason eksprè, yo fè l yon fason pou l gon tou, y ap fouye yon tou, otomatikman dlo ap vini anlè, dlo ap devye, l ap rive nan kanal pa yo a pou l rantre e Daharbonne pou y al fè sa yo gen pou l regle. Èske sa se pa mechan? Èske se pa yon bagay Abinader ap chache ansanm avèk Ayisyen? E sèl sa m toujou ka di, Abinader, lè Ayisyen fache, e li pa jwe. E jan n ap gade la, se travay yo k ap kontinye, se fouye tou e pou devye dlo a, pou dlo a antre lakay yo. E nou pral avanse pi pre pou pèmèt ou wè e travay jan e nèg yo ap fouye e rivyè a yon fason pou devye dlo a. Mwen vle nou byen konprann e travay la, jan nèg yo fè travay la eksprè e byen, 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 byen kalkile. Y ap fouye tou a, yo lage e bitè a nan bò pa nou an, epi yo kanalize dlo a nan lòt bò a, kote dlo a koule pi fò a. Se yon fason lè dlo ap vini, dlo ap desann pa dèyè bit sa n ap gade a, pou l al tonbe nan tou sa ki te rantre kanal pa yo a. Men sa n ap gade la, sa se yon sòt de materyèl yo mete. Bon, m pa vrèman konnen sa l sèvi, men kanmenm, se pou fasilite dlo a antre lakay yo. Jan n ap gade la, se travay sa k ap fèt nan moman an la. E m panse travay sa otorite dominiken deside fè jodi a la, m panse l t ap enpòtan nou menm nan bò pa nou, kòm nou konnen e dlo k ap vin pase nan rivyè sa, se yon dlo ki soti nan rivyè Jan Denant, e rivyè sa se yon rivyè ki soti e Ayiti. E rivyè Bèna, rivyè Jan Denant, se dlo sa yo ki soti, ki vin tonbe nan rivyè Masak. M panse se meyè moman pandan prezidan Abinader la panse l entèlijan, li vin devye dlo a pou anpeche dlo rive nan kanal kote popilasyon an deside fè pou bay manje nan plèn Womare ba yo. E se meyè moman pou Ayisyen yo ta pete yon kanal nan rivyè Jan Denant, e lè sa a dlo a p ap menm gen chans rive la. Sa vle di tout dlo ou wè, tout manèv, tout goumen y ap fè la a pou jwenn dlo, si Ayisyen ta deside pete yon kanal nan rivyè Jan Denant, e Abinader, se kounye a Abinader pral kriye pou dlo. E se kounye a pral gen rèl kay makorèl. Jan n ap gade la, n ap kite w kontinye swiv kijan e s on nasyon ki mechan e ki konn sa y ap fè a. Paske atoupri, yo pa dakò nou fè manje lakay nou, fòk nou toujou al manje lakay yo. Yo toujou ban nou vye pwodui ekspire, e pwodui yo p ap itilize se yo menm yo vann Ayisyen. Men pliske yo wè Ayisyen deside pa vin manje chou pouri lakay yo ankò, enben nou Ayisyen kòmanse wè klè, yo vle plante lakay yo, fè manje lakay yo pou yo manje, ebyen Abinader kanpe an kwa, l ap jwe tout ti vis, men pa bliye Abinader ou toujou tande l, ou konn sa. Depi Ayisyen fache, latè ap tranble. Eso es lo que se llama bomba, véalo ahí. A los morenos, para que aprendan, vea. Para que aprendan los morenos, eso sí es agua, vea. Esa es la bomba de nosotros, velo ahí. El agua está cogido. Atención, Tolentino. El agua está cogido. Cierra frontera, cierra todo. ¿Y qué bomba? ¿Qué bomba del diablo?